Bonswa, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Jodi a gen anpil koze dans la République. Mwen pral pale nou de koze premye avyon pasaje ki ateri nan ayewopò Antoine Simon nan Okay, Ayiti. Se bèl bagay. Men avan nou pase sou kesyon sa a, ban m ba nou kèk ti pwen ki enteresan ann Ayiti. An nou gade travay Lanmò 100 jou sèjousi. M ap di nou mwen kontan wè kèlke bon travay Lanmò 100 jou ap fè pou kominote li Kwadèboukè. Premyèman m ap gade m wè li elimine vagabon ki ap fè vyòl sou fi. Kèlkeswa li te gen dwa legal ou pa se pa kesyon an sa. Se tandans kont abi sou fanm se sa ki enpòtan. Se yon tandans donètete. Mwen wè li gen tandans fè wout e lòt bagay pou kominote li. Tout nèg ki konn voye moun boule kawotchou, koupe poto limyè, kraze wout, pale bann fransè mawon pou voye moun al fè manifestasyon kont devlopman, kont prezidan, voye moun al bay Jovenel kalòt. Lanmò 100 jou kraze tout nèg sa yo nan fè peyi. Mwen kwè Lanmò 100 jou fè peyi a plis byen ke nèg sa yo. Si se konsa, Lanmò 100 jou ap kontinye. Mwen wè Lanmò 100 jou ap demaske dwòg katèl nan zòn lakay li. Tout sa se bon travay si se dwòg vre. Mesye, ki peyi peyi sa ye? Esplike m. Bon m on ti esplikasyon de peyi sa n ap viv la la. Ay menm si m te mouri n ap di Lamò 100 jou kòmsi te dekouvri sa pou nou ki te vin ba nou verite sa. Nèg yo tou ap pwodui bòz la anndan Kwadèboukè, anndan Lilavwa. M pral ba nou videyo mwen m pa fè rimè. Ke mwen menm nèg sa yo kiyès ki teyoris anndan peyi a? Kiyès k ap kraze peyi a? Elikoptè nèg desann, vin pran bòz, transpòte. Vin pran kokayin, transpòte. Anben lè m te anòse la fami a pèd. Ayè tout moun konnen m se yonn nan nèg ki pa moute ap denose moun, ap di sa ap dat. Ou wè sa m di w la? M gentan konnen yo pral bay cha. Men m pa chalè. Sa ka rive tou, cha sa yo k ap vin goumen an, Sa ka rive yo poko konn kisa m jwenn anndan an. Yeah, sa m jwenn anndan se bagay ki hors la loi. Ok? Valè gran gran antrepriz kòmsi ki gen nan Kwadèboukè. M pa antre ladan yo. M gen antèn anndan an m ateri anndan an. Ou pa gen pou fè gwo kòlèt. E sa pou di m lan pou di m li. Alò mwen kwè nan repantans. Si lanmò 100 jou di li kite vòlè, e kounye a li kont vòlè, li kont abi, li kont kraze brize, li kont moun k ap fè fanm mal, ebyen menm si li pa konn pale fransè, li p ap ka kraze lin sèlman. Ti fanm kout la. Nou dwe bat bravo pou efò sa yo. Lè yon bagay bon mesye, fò n di l bon, san engratitid. Yon lòt moun ankò m ap fon ti panche sou li, se kesyon Muscadin pou prezidan an. Mwen vle pale dirèkteman a Wendy Phel. Wendy Phel, mwen tande e mwen konprann sa ou di yo. Mwen konprann pwen de vi w yo. Paske ou di gen 10 moun ki konn abitye kraze peyi ki nan lis pou prezidan, Muscadin pi bon ke moun sa yo, alò si se te Muscadin onzyèm moun plis 10 moun sa yo, ou tap chwazi Muscadin. Paske jan peyi a ye la, menm si yon moun te pi byen edike ke Muscadin, lap bezwen on 50 pousan fasèt Muscadin an pou l ka retabli lapè nan peyi sa. Ann fè on ti panche sou Pastè Job Fenelon. Mwen te wè Pastè Job Fenelon ki ap kalonnen yon ti madanm ki te pwofite okazyon pran woulib nan men mesye a machin yo pou pote siman al ranje kay manman li pandan mesye yo t ap al nan fèt. Li pran woulib pou l pote siman sou machin mesye yo. Men fèt la se te yon fèt patwonal katolik. Yo di dam nan t ale nan fèt la epi gen kèk jouda ki vin pote mari dam nan plent kòmsi fèt la se fèt dyab. Mari a pote pastè plent. Malgre dam nan di se kay manman l li t al refè, li te tou pwofite pran woulib nan men moun a machin yo. Pastè Job Fenelon, menm ki pa t pase lekòl nan men pwofèt Mackenson, prèske mete dam nan deyò legliz la. Paske pastè a di se nan fèt dyab dam nan te ale. Mesaj mwen vle voye pou pastè Job Fenelon, gade yon gwo dyab monsenyè ki t al beni baz inogirasyon pou avyon IBC Airway yè dimanch lan. International Airport. Look, it's Dimitri Fouchard who is responsible for cutting the ribbon. We've known him since the inauguration of the ribbon. It's Cardinal Boron who typed and said, "Sacred moment for IBC and IBC." Now in the video, it's a chance to keep in its entirety that the inauguration was made on Sunday, November 9, 2025. It's flights starting tomorrow. It's a big event for us. March United. March United. Pou pase plis liy priyè e pou relye nou avèk. E jodi a, avyon ateri trè byen. Tanpri pastè pa monte avyon IBC Airway, paske si w monte avyon IBC Airway, ou pap janm monte nan syèl.